Hello hello guys, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Rose Officiel la. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan pou nou remèsye chak moun ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje e ki toujou envite yon zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo ke m pote pou nou jodi an se videyo kote Patricia Latoute monte yon live li te joure Rutshelle paske Rutshelle li menm li te al fè live nan chanm Natacha. M pral kite nou asiste ti videyo sa. Pa bliye kite yon like e kite yon kòmantè pou bay avi pa w de videyo a. An nou antre nan videyo a. Te live avèk fi an nan chanm ou, yon chanm ki chaje bri krankran. Fanm nan li menm li tèlman malpwòp, manfouben, salòp kòm atis, li avèk yon vye lès nan tèt li, ou konprann? Depi se atis ou ye, y ap kritike w. Se mache dwat pou yo pa kritike w. Ou al lakay yon moun, a yon ti mayo Topolino, bò Topolino sou ou, m pa konn si se yon ti mayo w ale nan dollar store la w achte pou 2 dola, ou gen yon ti mayo 2 dola sou ou, yon ti mayo, yon ti tèt mayo sou ou, lè w pral kay moun gon jan pou w ye, anplis se yon atis ou ye, gon jan pou w abiye, gon jan pou w konpòte w. Se siy de respè. Se siy de respè. Ou monte nan yon live tou sal, tou sire, a yon vye lès nan tèt ou. Pa menm penyen. Yon ti bout, yon ti top sou ou, yon ti mayo sou ou, kankou ti mayo bò Topolino sou ou. Epi 8000 moun ap gade nou kòmsi de rien n'était. Nan 8000 moun sa ou pa konn ki zye enpòtan k ap gade w. Lè w se atis, m ap pale a rebèl lan kounye an, gon imaj ke w dwe kenbe. Ou sipoze fè atansyon, ok? Ou sipoze fè atansyon. Wi, ti zèl mayo sou ou. Ou sipoze fè atansyon avèk sa w ap met sou ou lè w se atis. Vwa pou al lakay yon moun nan eta sa m de wè w la. Lè w se atis, ou pa konn ki zye ki sou ou lè w pran lari. Ou pa sipoze pran lari. Alò, poutèt mwen di sa, m merite lanmò? Poutèt mwen di ma atis sa se yon atis ki manfouben, mwen merite m se mò, ou p ap reveye mò? Poutèt mwen bay yon verite, m di w non sèlman chanm ou sal, Natacha, chanm ou chaje bri kankan ladan l, dezyèm ou pa t sipoze envite fi an nan chanm ou. Li te ka vin lakay ou, ou resevwa l nan salon lakay ou. M pa kwè kay ou a pa gen salon. Ou te gen dwa resevwa l nan salon lakay ou. Men anndan chanm ou, yon chanm ki chaje bri kankan ladan l, ki pa netwaye, poutèt sa m merite lanmò, poutèt yon verite m bay, poutèt yon verite m bay, m merite lanmò. Figi rebèl la plen grès ladan l, plen bouton, plen jijiri ladan l. M pa t ap pale de mekòp, bann enbesil. M pa t ap pale de mekòp. Pou yon moun ki pwòp, ou pa oblije met mekòp nan figi w. Lè yon moun pwòp, e pa sou rad ou, se jan po w ye. Lè yon moun pwòp. Lè yon moun pwòp. Lè yon moun pwòp, se pa sou, ou gen dwa met yon rad ki vo milyon sou ou epi w pa pwòp, ou pa benyen. Fi an vini nan live lan. Ou konprann? Mwen sur, eta m te wè l la, l pa fouti pa santi fò. Li vini lakay ou san benyen. Paske kalite figi grès sa m te wè a, kalite figi grès sa m te wè a, avèk yon ti mayo Family Dollar sou li, Family Dollar sou li, Konprann? Bon jeans lan li menm, jeans lan se yon jeans, yon jeans fashion li ye chire, li te gen dwa mete la nenpòt bèl mayo sou li. Men ti mayo 2 dola sa, bò Topolino sa, li genlè sot Ayiti avè l, bò Topolino l achte l. Ti mayo 2 dola, Dollar Store sa, l antre nan Dollar Store la, l achte l. Lè fini, tèt li pa penyen, li gon vye lès nan tèt li ki pa menm penyen. Figi l plen grès ladan, plen bouton, plen mapyang. Alò poutèt yon verite m bay merite mouri? M pa t ap pale de mekòp. On moun gen dwa pa met mekòp ou yo wè ou son moun ki benyen. Mekòp pa pwòpte. Laprèv an è byen gran. Gen moun ki met mekòp a figi yo plen grès. Yo pa menm lave figi yo met mekòp. Se pou montre w yo pa menm benyen yo fè mekòp. Gen fanm k ap fè mekòp san benyen. Se pou montre w. Mete pafen pa vle di w pwòp. Met pafen sou ou pa vle di w pwòp. Mete rad pwòp pa vle di w clean pou sa. Met mekòp nan figi w, mete labou nan figi w jan nou rele l lan, pa vle di w pwòp. M pa t ap pale de mekòp. M pa t ap pale de labou l te sipoze mete nan figi l. Ke l met labou, ke l pa met labou, du pareil au même. M pa wè ki diferans ki genyen. Li still sal nan figi m, nan zye pa m. Li still yon fanm sal. Li se yon manfouben, yon jenn fanm pa jenn chen. Jenn fanm pa jenn chen. Se yon atis ou ye gen yon jan pou al mache sou moun. Gon jan pou mache sou moun. Alò si m di sa m merite mouri poutèt sa? Lè w se atis gon jan pou mache lè w pral mache sou moun. Lè w se atis gon jan pou monte live. S on respè ke l ye pou fanatik ou. S on respè pou moun k ap gade w. Ou wè mwen menm, on moun ka di m tout sa w vle. Men w pa ka janm di Patricia monte live sal pou wè mayo l chire oubyen rad li plen takte. Non. Ou ka di m tout sa w vle. Men afè pou di Patricia monte live, sire, figi l plen grès la e pa vre. Bon nou mèt di m figi labou. M prefere gen figi labou ke m vini la nan figi nou a figi m plen grès ladan l, k ap koule ladan l. Nou mèt di m figi mekòp. M prefere l 10,000 fwa. Nou pa janm kapab di Patricia monte live sal. Non. Ou ka di tout sa w vle. So lè w se yon atis gon imaj ou dwe kenbe. Lè w se yon atis ou sipoze fè moun mache nan mouda w. Se pa ou k pou ap mache nan mouda moun. N ap toujou rete dèyè kamyonèt la. Nou menm atis ayisyen, n ap toujou rete dèyè kamyonèt la, ap rele Lewogàn, Lewogàn. Alò ou manfouben, ou pa vle moun di w manfouben. Atis la se atis ki pi manfouben k genyen nan atis fanm nan etchemay lan. M siyen dèyè sa m di a. Pi malpwòp. Pi siray. Se lè l pral sou sèn ou wè l met on ti rad sou li, li met on, li mete 2 kouch mekòp nan figi l ou wè l plizoumwen. Men apre sa se on fanm ki salòp anpil. M pa t ap pale de ou Natacha. M te plis fè pòs lan pou atis la. M di atis la vini tou sal lakay ou a. On sèl bagay mwen repwoche w, ou pa sipoze rantre etranje lan chanm kote w ap dòmi. Kote fi a te gentan tout zanmi w sa a. Sa rele soumoun Natacha. Fi a te gentan tout zanmi w konsa pou w ap envite l lan chanm lakay ou? Fi a te gentan tout zanmi w konsa pou w ap envite l nan chanm lakay ou? Lè w se yon atis, fò w toujou clean, jan Rosny Saint Louis. Mèsi Rosny Saint Louis. Lè w se yon atis ou sipoze toujou clean paske w pa konn ki je k ap gade w. Ou pa ka monte nan yon live tou sire, ou vin lakay moun nan san benyen. M pa kwè w te benyen. Ou vin lakay Natacha san benyen tou sire, epi w aksepte antre nan chanm Natacha. Menm pou menm pou kenbe standar ou te sipoze di Natacha non ou pap antre nan chanm li. Pou fè live la. Menm pou kenbe standar atis ou. Ou degrade tèt ou antank artist. Se pa al kay Natacha k pwoblèm nan. Se antre nan chanm Natacha a wap fè live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live lan k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live lan k pwoblèm nan. Depi live lan piblik tout moun ka pale bay opinyon yo. M pa sèl moun ki bay opinyon de sa k te fèt la. Valè moun ki bay opinyon, poukisa se a Patricia Latou nou gen pwoblèm? Paske depi m pale, mwen menm se pale m pale. Ou pa ka mal parèt konsa lakay yon moun. Lè w pral kay yon moun gon jan pou ye. Se yon atis ki non w, madanm. Natacha tou se foli soumoun ou, ou pa ka ap envite etranje lakay ou. Ou wè si w te gen mari nan kay, nèg la pa t ap pran sa nan men w. Pa gen gason ayisyen k ap pran malpwòpte sa yo ap fè la nan men w. Se paske w pa gen mari e w bezwen, ou bezwen yon mari. Si gon konsèy mwen ka ba ou se chache yon nèg mete anndan kay la avè w. Ou bezwen yon nèg avè w anndan kay la ki pou pote koreksyon lavi w. Paske se granmoun ou gen gran pitit gason, pitit ou kapab nan menm laj avè m. Ou gen, ou pa yon jèn fi madanm.